Dosye sa fenk tonbe, anben lapolis mete plizyè nèg anba kòd la nan kesyon nèg k ap fè mache nwa avèk gaz la. Donk nou menm nou bat bravo pou lapolis k ap fè yon bon travay, sitou avèk kesyon gaz la, pa gen gaz, moun pa ka fè anyen, moun pa ka sòti, moun pa ka fè anyen nan peyi a, tèlman yo di pa gen gaz, epi y ap vann ti galon gaz la byen chè, anben lapolis mete nèg sa yo anba kòd k ap fè mache nwa, k ap di pa gen gaz, epi pandansetan gen gaz nèg yo ap vann nan doum, nan galon, anben lapolis sezi plizyè galon gaz tou, sitou nan Dèlma 34, donk nèg yo di y ap pase de zòn an zòn pou yo wè kòman yo kapab mete yon fren nan kesyon nèg k ap fè mache nwa avèk gaz yo, pandansetan yo di pa gen gaz e nèg yo menm yo jwenn gaz pou y ap vann byen chè nan lari a, anben lapolis kòmanse pran kontwòl lari a, donk nou menm nou bat bravo pou lapolis k ap fè yon bon travay pou wè kòman yo kapab fè pèp la soti nan pwoblèm sa, fè popilasyon an mwen rale yon souf nan kesyon nèg k ap fè mache nwa avèk gaz sa, donk se sèl nèg k ap vann gaz yo, se tout pwodui nèg yo ap vann ap fè mache nwa avè yo pou lapolis kòmanse pran kontwòl yo pou wè èske pèp ayisyen kapab soti nan difikilte sa, nan pwoblèm sa. Donk peyi a gen tout pwoblèm ladan l, lè se pa pwoblèm ensekirite, anben se pwoblèm nèg yo ap fè mache nwa avèk pwodui yo sou mache a, bay popilasyon an pil pwoblèm, bay malere malerèz gwo tèt chaje pou yo wè kòman yo kapab fonksyone, kòman yo kapab soti. Donk moun k ap fè trafik anben yo menm yo gen gwo pwoblèm pou yo jwenn gaz, epi pandansetan gen gaz agogo nan peyi a, epi nèg yo menm yo sere gaz la pou y ap fè mache nwa avè l, anben lapolis kòmanse pran kontwòl nèg sa yo, mete plizyè nèg anba kòd. Donk nou menm nou bat bravo pou sa. Genyen sekretè deta a la sekirite piblik lan ki se Tacite Toussaint ak tout delege depatmantal de Lwès la ki se Gary Bernadotte, anben yo te akonpanye avèk plizyè polisye, anben yo menm yo pran, anben yo menm yo te pran lari a, mete pye yo sou beton an pou yo wè kisa k fè nèg yo ap vann gaz yo byen chè konsa, kisa k fè popilasyon an ap rele pa gen gaz la, anben yo kòmanse mete nèg anba kòd selon enfòmasyon Tacite ta bay li menm, anben li ta fè konnen nan Dèlma 34 gen ekip polisye yo ki te sou beton an, anben pou mete vakabon anba kòd e k ap fè mache nwa avèk gaz la, anben yo ta chèche enfòmasyon, chèche konnen ki pwoblèm ki gen, anben yo ta retwouve yon mezon, yo jwenn plizyè resipyan plen gaz ladan yo, donk plizyè doum plen gaz ladan yo, donk yo remake ke bagay la li menm li vrèman konplike, li vrèman tris, anben yo menm yo di y ap pouswiv ankèt la pou yo wè. E kisa k kote nèg sa yo jwenn gaz sa yo, donk pou yo wè ponp gazolin yo, pou yo pran kontwòl yo, si yo gen gaz ladan pou mete nèg yo anba kòd. Men nou konnen kijan peyi sa ye, peyi sa se malere senpleman lalwa fèt sou yo, donk nou konnen depi nèg la li menm li gen mwayen, prèske pa gen anyen ki fèt, donk ou remake ou wè se nèg k ap vann ti gaz an detay yo, se yo menm k ap pran kòd, donk pandansetan nèg ki gen ponp gazolin yo, yo menm yo pa, nèg sa yo poko pran kòd, donk nou menm nou pa konnen. Ki kote bagay sa ap rive? Èske se dil nèg ki gen ponp yo fè avèk nèg k ap vann gaz an detay yo ki fè pa gen gaz? E pandansetan nèg k ap vann gaz an detay yo, yo menm yo jwenn gaz pou yo kase kou pèp la, kase kou malere malerèz ki pa kapab vann gaz tou li menm. Donk bagay la li vrèman konplike, li vrèman tris pou nou wè se konsa peyi a ye. Kòm nou wè sekretè deta an palan Tacite, anben li menm li fè konnen ke l ap pouswiv e l ap mennen gwo ankèt pou l konnen rezon k fè pa gen gaz la, rezon k fè pèp la ap rele anmwe a, e l konnen li menm, li konnen gen gaz, li konnen gen gaz nan peyi a, anben nèg yo yo menm, y ap fè mache nwa avè l, donk nou menm nou bat bravo pou sa, fòk nèg yo pwofite ouvè yon gwo ankèt sou tout ponp yo pou yo konnen e si yo pa nan konfyolo avèk nèg sa yo, donk pou wè kòman yo kapab fè pèp la rale yon souf, fè popilasyon an rale yon souf, malere malerèz sispann soufri paske gen moun se avè ti moto yo yo menm yo fonksyone, gen moun se kamyonèt yo fè, anben si yo pa ka jwenn gaz pou yo pran swen fanmi yo, pran swen pitit yo, donk nou konnen gen moun se sèlman sa yo fè pou yo wè kòman yo, se yo menm ki tèt fanmi an, donk lekòl sou kont yo, manje sou kont yo, tout bagay sou kont yo, anben se lari a nèg yo brase ak moto, se lari a nèg yo brase avèk kamyonèt yo pou yo wè kòman yo menm yo kapab pran swen fanmi yo, anben si pa gen gaz nan peyi a e nèg yo vann galon gaz yo byen chè, donk ap lage popilasyon an nan pwoblèm, donk lè nèg yo oblije moute kous la, e pasaje ap rele anmwe sou yo, donk nou konnen ki valè pwoblèm sa bay nan peyi a, depi ou menm w ap viv Ayiti w ap konnen pwoblèm nan, anben nèg yo ap fè mache nwa avè l, nou pa konnen pou ki rezon nèg yo ap fè l, èske se montre yo ap montre ke gouvènman an pa itil anyen, gouvènman an pa ka fè anyen, oubyen tou èske se lajan nèg yo bezwen fè, donk nou konnen kijan peyi sa ye, donk depi moun nan gen pouvwa li prèske fè sa li vle, anben lapolis li menm, e y ap demontre yo ke yo menm yo la pou yo sèvi e pwoteje popilasyon an, anben yo mete pye yo sou beton an pou mete nèg anba kòd, donk nou menm nou bat bravo pou sa k ap fèt la, donk nou ta swete ke bagay la li menm li kontinye pase de zòn an zòn pou wè kòman yo kapab mete yon fren nan kesyon. nèg k ap fè mache nwa avèk gaz la. Donk nou konnen kisa e ki enpòtans gazolin nan genyen nan peyi a, sitou avèk moun k ap fonksyone, moun k ap wè kòman yo kapab soti tèt yo nan mizè, nan pwoblèm. Donk sitou moun yo pa gen travay, si moun nan gon bwa moto nan men l, moun nan gon kamyonèt nan men l, se avè l pou l fonksyone, se avè l pou l pran kontwòl lari a pou wè kòman li kapab retire fanmi l nan grangou, peye kay. Donk li gon pakèt travay sou kont li, anbyen depi pa gen gaz, depi gaz la moute byen chè, anbyen yo mete moun yo nan pwoblèm, moun prèske pa ka fonksyone, moun pa kapab ale okenn kote nan peyi sa. Donk anben nou menm nou di ke on gwo bravo avèk tout polisye ki mete pye sou beton an, sitou avèk sekretè deta de la sekirite piblik lan ki se Tacite Toussaint, tout delege depatmantal la ki se tout delege depatmantal la li menm ki mete pye yo sou beton an, tout polisye ki mete pye yo sou beton an, yo ap fè on gwo travay pou wè kòman yo kapab sèvi popilasyon an, kòman yo kapab retire popilasyon an, retire pèp ayisyen nan mizè sa, nan kesyon rate gaz la, pandansetan gen gaz nan peyi a, nèg yo se gaz la, men nou ta swete ke otorite yo, yo menm, yo kontinye fè travay la, mete e mèt ponp yo anba kòd, depi gen gaz nan ponp lan, poukisa nèg yo oblije ap sere gaz la, yo menm, epi pou y ap fè mache nwa avè l, pou y ap vann li, pou yo nan konfyolo avèk nèg k ap vann gaz an detay yo. Donk fò yo mete tout nèg sa yo anba kòd, se pa sèl nèg k ap vann gaz an detay yo, se pa sèl nèg ki gen k ap vann gaz nan galon jòn, nan doum yo, pou yo mete anba kòd, anben se tout mèt ponp yo tou, paske se yo menm ki pi gwo vòlè a, se yo menm ki pi gwo bandi a, paske se yo menm ki gen lalwa achte gaz gwo kote. Anben nou ta swete ke tout bagay li menm li rantre nan lòd pou nou wè èske peyi a kapab soti nan sa li ye a. Nou gen yon lòt dosye ankò nou te vle manyen tou, anben se manifestasyon ki genyen nan zòn Lyankou, Atibonit, anben nou konnen ki pwoblèm ki genyen, anben mach sa li menm l ap fèt jodi a, li fèt jodi a la kote yon pil moun pran lari, anben yo menm yo ap rele anmwe avèk kesyon ensekirite k ap vale tèren tribò pa bò a, kote moun ap tonbe, kote y ap kidnape moun, y ap touye moun, anben yo ap fè yon pakèt move zak nan peyi a, anben pèp la li menm yo pran lari, sitou moun Atibonit sa anben yo menm yo pran lari zòn Lyankou, anben yo menm yo pran lari pou yo mande pou leta, otorite yo kapab pran kontwòl zòn nan. Pou yo kapab voye polisye pou bay popilasyon sekirite, genyen kote yo menm y ap denonse baz gang Gran Grif la, anben ki dirije pa Odma, tout moun konnen Odma, li menm ki toujou sou rezo sosyo yo, kote li menm toujou ap rele nan radyo, ap fè djòlè, li gen zam nan men l, li gen gwo zam nan men l, sitou l te toujou di se depite Pwofàn ki ba l zam, se depite Pwofàn ki lage l nan gang, anben nou menm nou wè pa janm gen ankenn demach ki fèt sou sa, kote li menm li toujou ap denonse se yo ki ba l zam, se depite Pwofàn ki ba l zam, anben poko janm gen anyen ki fèt sa, donk nou konnen kijan peyi a ye, depi w sou otorite, depi ou menm ou gen lajan, ou gen pouvwa, prèske pa gen anyen k ap fèt, prèske pa gen anyen ki ka rive w, donk ou fè sa w vle nan peyi a, anben nou wè popilasyon li menm ki pa gen anyen, kote yo menm yo pa gen sekirite, anben yo menm kote yo pran lari a jodi a la, pou mande pou leta kapab pran responsablite yo, pou leta kapab wè kòman yo kapab ede yo soti nan difikilte sa, paske baz gang sa anben yo menm nèg sa yo pa vin jwe, nèg sa yo fè anpil ka, nèg sa yo fè anpil dezòd nan peyi a, nèg sa yo fè popilasyon anpil tò, anpil krim, gen anpil moun ki viktim sitou nan kesyon kidnapin sa, anben nèg yo kidnape anpil moun, anben popilasyon li menm santi li bouke avèk kesyon ensekirite sa k ap vale tèren tribò pa bò, anben yo pran lari, anben yo menm yo di yo ap bloke lari a tout otan lapolis, leta pa mete pye sou beton an pou wè kòman yo ka mete nèg sa yo anba kòd pou wè kòman yo kapab ba yo sekirite e nou konnen nèg yo gen mwayen pou sa, nèg yo te kapab mete nèg sa yo anba kòd men genlè se volonte ki pa genyen, nèg yo poko gen volonte pou yo mete nèg sa yo anba kòd men le jou nèg yo gen volonte pou yo mete nèg sa yo anba kòd donk nou panse lapolis pi pwofesyonèl pase bandi yo, mwen panse ke nèg yo yo menm y ap kapab mete gason anba kòd oubyen tou nèg ki pa vle depoze zam, nèg ki pa vle, nèg ki kanpe anfas lapolis anben yo menm yo kapab rive mouri, rive viktim. Donk nou ta swete ke tout bagay li menm rantre nan lòd paske popilasyon an li menm li santi li bouke, li santi li pa kapab ankò avèk kesyon nèg ak zam ki fin pran peyi a nan men yo, nèg ak zam ki mete yo ajenou, ke yo menm, nèg yo pa, ke popilasyon an pa ka fè anyen. Nou ta swete ke tout bagay li menm rantre nan lòd pou nou wè èske peyi a li menm li p ap mache. Anben nou menm se sa nou te pote pou ou, se dosye kote lapolis li menm k ap fè yon gwo travay, anben ki mete plizyè nèg anba kòd, sitou avèk kesyon mache nwa nèg yo ap fè avèk gaz la. Donk nou menm nou bat bravo pou sa. Nou ta swete ke nèg yo pase tout kote, paske se tout kote k ap rele anmwe pa gen gaz. Pandansetan, otorite yo konnen gen gaz nan ponp yo, yo konnen yo vann yo gaz, anben nèg yo ap fè mache nwa avè l. Donk nou pa konnen si se pou yo moutre ke otorite. ke gouvènman li menm p ap regle anyen, ke li menm li pa bay peyi a regle anyen pou yo, oubyen tou èske paske nèg yo bezwen fè lajan, donk yo menm yo fè sa yo vle, donk nou konnen kijan Ayiti ye, depi nèg la li menm li gen lajan li fè sa l vle, li pa respekte ankenn lwa nan peyi a, anben nou ta swete ke Leta li menm li pran responsablite l, anben depi nèg la li menm l ap fè mache nwa avèk yon pwodui sou mache a, anben li menm li ta sipoze pran kòd, li ta sipoze peye pou sa, donk nou ta swete ke tout bagay li menm li rantre nan lòd. E gen yon lòt dosye ankò nou menm nou te manyen tou, nou te vle fè yon ti rapèl sou li, se kesyon manifestasyon moun zòn Latibonit ap fè a, an palan de Lyankou nan zòn Lyankou, anben yo menm k ap manifeste, yo menm k ap rele anmwe, yo menm k ap di yo santi yo bouke avèk kesyon baz gang Gran Grif la, e pa sèl baz gang Gran Grif, anben gen anpil lòt baz ankò k ap leve, donk nou konnen se konsa li ye, se ti baz gang k ap grandi, anben pou vin devni gran gwo baz gang, anben nou ta swete ke tout bagay kapab rantre nan lòd pou nèg yo wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, pou kapab wè kòman yo kapab soti peyi a nan sa li ye a. Donk nou menm nou pa swete se sèlman zòn Latibonit senpleman, se tout kote ki gen ensekirite a, se tout kote ki gen nèg ak zam k ap bay pwoblèm, nou ta swete ke pou Leta kapab pran responsablite, pou lapolis kapab entegre nan tout zòn yo pou wè kòman yo kapab mete bandi anba kòd, mete vakabon anba kòd, depi moun nan soti pou bay peyi a pwoblèm, anben pou yo mete yo anba kòd pou wè èske pèp la pa kapab rale yon souf nan peyi sa, paske nou konnen ki valè pwoblèm nèg sa yo bay, ki valè difikilte nèg yo bay popilasyon an pou moun soti, pou moun pa prèske pa ka fè anyen, yo pa ka evakye avèk okipasyon yo, donk tout moun oblije ap fèmen tèt yo anndan kay, menm anndan kay la ou oblije pè tèlman genyen nèg ak zam k ap bay pwoblèm nan peyi sa. Anben se de sa nou te pote pou ou, sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm, n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou. Manifestasyon moun zòn Latibonit ap fè a, an palan de Lyankou nan zòn Lyankou, anben yo menm k ap manifeste, yo menm k ap rele anmwe, yo menm k ap di yo santi yo bouke avèk kesyon baz gang Gran Grif la, e pa sèl baz gang Gran Grif, anben gen anpil lòt baz ankò k ap leve, donk nou konnen se konsa li ye, se ti baz gang k ap grandi, anben pou vin devni gran gwo baz gang, anben nou ta swete ke tout bagay kapab rantre nan lòd pou nèg yo wè kòman yo kapab retire peyi a nan sa li ye a, pou kapab wè kòman yo kapab soti peyi a nan sa li ye a. Donk nou menm nou pa swete se sèlman zòn Latibonit senpleman, se tout kote ki gen ensekirite a, se tout kote ki gen nèg ak zam k ap bay pwoblèm, nou ta swete ke pou Leta kapab pran responsablite, pou lapolis kapab entegre nan tout zòn yo pou wè kòman yo kapab mete bandi anba kòd, mete vakabon anba kòd, depi moun nan soti pou bay peyi a pwoblèm, anben pou yo mete yo anba kòd pou wè èske pèp la pa kapab rale yon souf nan peyi sa, paske nou konnen ki valè pwoblèm nèg sa yo bay, ki valè difikilte nèg yo bay popilasyon an pou moun soti, pou moun pa prèske pa ka fè anyen, yo pa ka evakye avèk okipasyon yo, donk tout moun oblije ap fèmen tèt yo anndan kay, menm anndan kay la ou oblije pè tèlman genyen nèg ak zam k ap bay pwoblèm nan peyi sa. Anben se de sa nou te pote pou ou, sa n ap mande w se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè. Ou menm ki gen yon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a, nan pwochèn ribrik nou menm, n a pale sou sa pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.